Pandan ane 2025 la, nou pa konn kisa ane a ap pote. Mwen toujou sa pran sa kòm egzanp, nan ane 2020, nou t ap di bòn ane, bòn ane, bòn ane, nou pa konn kisa 2020 ap pote. Se rete rete nou wè pandemi tonbe sou nou epi tout bagay chanje. So nou pa konnen kisa ane 2025 la ap pote. Nou pa konnen kisa ane 2025 la ap pote. Men Bondye di nou ke l pral fè yon bagay tou nèf. Ok? Li di l pral fè yon bagay tou nèf, li pral fè wout nan mitan dezè epi l pral fè dlo koule nan savann. Sa vle di nenpòt ki sitiyasyon ou te ka wè ki vini pandan 2025 lan, nenpòt pwoblèm, nenpòt difikilte, nenpòt bagay ou te ka wè ki ta vin pase nan 2025 lan, ou pa bezwen pè. Bondye ap fè yon wout nan mitan dezè a. Chante a di, Bondye konn fè wout kote k pa gen wout. Lè l ap travay, nou pa konprann, men l ape fè yon wout. L ape gide nou lè n nan mitan dezè a avèk pasyans, avèk kouraj, l ap fè yon wout pou ou. So nenpòt sa k ta vin devan 2025 la, ou pa bezwen pè. Sonje Ezayi 43 vèsè 19. Li di w konsa ke Bondye ap fè yon bagay tou nèf pou ou. Bondye ap fè yon lòt bagay pou ou. L ap ouvè yon pòt. Menm si w ta wè yon pòt fèmen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen fè kè w kase. Bondye ap fè yon lòt pòt pou ou yon lòt kote.